E non, e pa sa m t ap di non. Mwen bwose bouch mwen chak 2 fwa pa jou, mwen benyen chak 3 fwa pa jou. Se sa m t ap di wi timoun, bouch mwen chape. M p ap pran nan manti sa. Bouch ou fò bay laverite. Enhen, yo resi pran w. Bouch ou fò bay bon laverite a. Gade de tenten mesye. O o, e pa moun nou ye? E pa moun nou ye Lele? Ay di nou n pa ka fè on erè. Sa ka rive m fè on erè. Men e pa tout bon vre sa m di a. Bon, oke timoun, sa fini. Bagay ijyèn nan fini. Li fini. Ann pran yon lòt sijè. Kounye a la, m pral gade kòman nou ye mwen. M pral bay adisyon sou tablo a la. Ou menm Lele ou k pi cho yo, ou k pi devan bann, m ap voye w pou al fè l. Bon, e kòmansman lekòl mèt la pou voye m sou tablo. W ap tann lè fen lekòl pou voye timoun sou tablo? Kisa? Monchè, m pral dèyè lakrè anlè a la pou vin fè adisyon sa mwen ban mwen bòs. Bon, talè, kòman tablo sa yo fè vèt konsa? Te kwè e nwa yo konn nwa. An, m konprann, pou yo pa fè twòp desifi, e pa sa non, pou yo pa fè twòp defisi, anhan, pou yo pa fè twòp defisi, l ap fini pi vit si l nwa, ap fè yo pran koulè vè la. An, m konprann, m konprann. Se o, gad sa m pa t ka konprann. Pè Jocelyn, men mèt la ap voye m sou tablo papa. Si w wè gon bagay ou konprann li ta bon m fè mwen m pa konprann li, di m li tande frè. Sa w ap di m konsa menn? Kisa mèt la pral ba ou ki si difisil konsa pou w pa ka fè a? A monchè, ou konnen m pa konn anyen, monchè. Men mwen wi mèt Fòki, sa w pral ban m fè konsa? Ak poudou m ka fè mèt. Men nou menm, kòman n fè idyo konsa? Sa vle di, on ti adisyon konsa m pral ba nou la pou m wè sa n te fè nan senkyèm ane a, kòman mèt la te travay avè nou, pou n gentan ap ouvè zo dan nou di nou pa konprann? O o! Monchè, men adisyon sou tablo a papa, al fè l. Men ni wi, men ni wi. Pil bagay sa l ban m konte la, e bagay pou m gen kalkilatris pou m fè wi, mwen m ap ka fè bagay sa? Ban m vire gad pè Jocelyn m wè si l ap ban m on bagay. Mèt, m fini wi. Sa w te ban m fè a, m fin fè l wi. O, Lele, ou gen nè fò, ban m bat on ti bravo pou ou. O, mesye o, ou gentan fini wi. Ti adisyon an pa t gwo non menn. Ebyen retire kò w non frè, m ka wè sa w fè a bòs. Kisa? Sa l ye la menm? Sa l ye la menm? Rete? O o! Gad on seri gwayi mesye, gad on seri bann sòt, gad on seri bann san konprann. Sa sa ye? O, pou m ba 1 plis 1 pou fè 8 ou fè 2 ti dwèt ban mwen? Sanble pè Jocelyn ki t ap ba w poul la. O o! Gade de tenten pou w wè mesye. Nan kisa m pran la? M pral rele direktè a pou direktè a vin gade on pakèt bann egare k nan klas. Sa vle di l pa bon mèt la? Sa vle di l pa bon? Enben si l pa bon, fè l non. Anvan w al nan direksyon e pou w fè l ou menm pou w wè si pa w la ap bon. Bon, Lele, kòman w fè sòt konsa? M di w ede l bay, dèske m lonje de ti zig mwen an, ou plake l sou tablo a. Kòman w fè egare konsa? Woy, si se pou sa e ou menm ki egare. E ou k egare papa. Bon, bon, bon ou moutre m repons lan, ou lonje de ti zig ou ban mwen, enben pa li pou m te mete, sa pou m te mete ankò? Pè Jocelyn avèk Lele, fèmen dan nou. Nou pa machann pwason, nou pa machann kwabosal, n ap pede ranse nan klas la konsa la. E sèl klas ki pi radote isi a wi. Ebyen oke mèt Fuck you, nou pap pale ankò. Men, avan nou pa pale a e pou fè l ban nou. Ey, nou gen a panse menm avèk nou m ye. Ti 1 plis 1 m pa ta ka fè? Oh oh, 1 plis 1 e 4 wi l bay. Kisa? Mwen menm m pa ka fè l la. Woy, sa l ye la menm mèt fuck you, 1 plis 1 ki bay 4 la. Bon mèt fuck you, lè m di w se pwofesè bò katedral vre non. Bon, mèt fuck you, m fè kè wi, w ap fin touye m anndan klas la wi. Fèmen. ede w la, Ti Lepè, fè m ede w, ou konnen. On granmoun 130 an ou ye, ou pa wè kounye a w vin aprann on bagay pou lòt moun pou w ka jwenn travay. Ou pa konn anyen menm non. Enben, si 1 plis 1 pa bay 4, li bay 5. O o. Epi tou, m pa konnen, ann kite dosye sa papa. We, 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 lekòl lage, lekòl lage. We, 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 we. Granm maten sa, granm maten sa pou lekòl gentan lage? O o, gade de tenten mesye, bon nan kisa m pran la? Ebyen oke timoun, m ap di nou sa pou n repase pandan n lakay nou pou demen maten m ka fè yon ti retisitasyon, e pa sa non, resitasyon tou piti. Nou prale nan repale, n ap etidye premye paj la mwen. Nou tande? Bon, ki koze sa? Apa tout elèv yo ale sou mwen la? Youn pa menm di m orevwa menm. Ou wè, èske w wè de tenten mesye? Èske w wè de tenten? Bon oke. Demen si Dye vle m ap pran yo. Demen si Dye vle m ap pran yo. Wè, m ap pran yo chak la m frape tèt yo nan mi an. Depi semèn nan la m razè. M pa gon goud depi semèn nan la. M a de po mouda. M pral pase bò ti bank lan la m jwenn yon ti bòlèt frè m. Paske m pa ka ret bèch konsa. Fò m ta fè vit wi anvan elèv yo gentan pase la. Pa elèv sou moun sa yo, yo ka pran anmède m si yo wè m. Yo ka menm al di direktè a sa menm. Yo, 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 apa e deyò w rete kounya menn, apa w pa gen bank pou ret anndan. Yo, fè vit, fè vit, on ti bòlèt m pase jwe la wi menn. Debouye w, debouye w, debouye w. Pa gen pwoblèm non patwon, kòman w ap pran l la? Nan bòlèt Florida oubyen New York? Rat monchè, kisa m te pran ankò? Fè vit non menn, anvan m wè elèv yo, fè vit, fè vit. Ban m rive lòt bò a, m wè si m pa jwenn yon bagay nan mache a m manje anvan m pasante lakay. Ey, sa m wè la? Gen talè, m genlè pa byen wè. Sa e pa mèt Fuck you mwen k ap jwe bòlèt la? O o, men ni fout, m pral rele anmwe. Anmwe! Anmwe! Men m bare mèt Fuck you nan jwe bòlèt. Anmwe! Men m bare mèt Fuck you nan jwe bòlèt. Anmwe! Men m bare mèt Fuck you nan jwe bòlèt. Sa e vwa Lele wi. Wi m fout pran. Men tenten. Think about your life!